Bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè ke n ap gade videyo sa. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Nou gentan wè tit la anba deja ki di, 5 etap ki kapab ede w konkeri yon fanm. 5 etap ki kapab ede w genyen yon fi. Men avan ke mwen rive pi lwen, m ap mande nou al abòne avèk chanèl la epi pa bliye peze klòch de notifikasyon an. Si w fenk ap pase sou chanèl la, mwen kite w pou w al abòne. Ok. Jodi a mwen pral ba nou 5 etap ki kapab ede w konkeri yon fi. 5 etap ki kapab ede w genyen yon fi. Nou tout konnen deja relasyon ki gen antre fi avèk gason. Enben, jodi a Daphné pote remèd la pou nou. Kèlkeswa jan yon fanm ta bèl, kèlkeswa jan fanm nan ta ye, kwalkyèl tip de fanm nan, m pral pote 5 etap ba nou, m pral pale nou de 5 etap ki kapab ede w genyen fi a. Mesye, m garanti nou, si nou aplike 5 etap sa yo, n ap genyen fi ke nou bezwen an, fanm ke w renmen anpil, ou ta renmen gen sa fè lontan w ap koutize pou pa janm ka gen l nan, depi nou aplike 5 etap sa yo, mesye, m garanti nou, n ap gen fanm sa. Premye etap, pa entimide w. Pa entimide w pou jan ou wè l, pou atirans li, tou sa. Pa janm kite yon fanm entimide w. Pou jan w wè l ye, panse ke ou pa nan nivo l. Toujou mete w nan menm nivo avèk fi sa e trè deside pou genyen fi sa. Lè w ap pale ansanm avè l, pou kèlkeswa jan ke li ta bèl, pou kèlkeswa jan ke li ta waw, toujou gade li nan zye pou pa mete w ke w timid. Paske m te di nou deja, timidite se yon mank de konfyans. Si w poko gad videyo sa, al gade l paske m te pale sou timidite deja. Pa janm mete w timid devan l pou w kapab gen kontwòl tout bagay. Pou kapab gen kontwòl tout bagay, lè w ap pale ansanm avè l, fè ti blag, souri, tou sa. Kreye yon anbyans. Paske, men tout sa w ap fè, fè yo natirèl. Fè l konprann ke pale ansanm avèk yon bèl fi tankou l, se yon plezi pou ou, se yon plezi pou ou pou pale avèk yon bèl fi tankou l. Men tout sa w ap fè, fè yo natirèl. Pa chache imite anyen. Pa chache imite okenn stil ki pa stil ou. Paske fanm pa renmen lè moun ap imite. Tout sa w ap fè, fè yo natirèl. Dezyèmman, pale avèk li avèk entèlijans. Pale avèk li, fè l santi ke pale avèk li se yon plezi. Fè l santi ke ou apresye l anpil, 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 anpil. Paske vrè sediksyon an kòmanse apati de la. Twazyèmman, pa eseye enpresyone l. Fi pa renmen lè w ap enpresyone yo. Paske nou lè fi, nou plis entelijan ke jan ou menm gason ou te kapab imajine. Kòmsi nan sans m ap di enpresyone, pa al di fi a konsa ke w se yon nèg ki trè travayè, ke ou gen anpil lajan, ke ou renmen abiye elegan, ke ou renmen rad ki trè chè, oubyen papa w gen kay, kòm papa w gen bèf, kòm sa pa alamòd ankò, men mesye yo pa ezite pou yo di l, pou yo di papa yo gen tè, papa yo gen bèf, yo gen sesi, yo gen sela. Pa janm al eseye fè sa. Paske si w al eseye fè sa, ou pèdi tout risk pou te genyen fi sa nan vi w. Twazyèmman, kite kò w pale pou. Paske lengwa kòporèl se yon bagay ki trè enpòtan. Nou lè fi nou gen yon sizyèm sans paske n ap chache sekirite, sekirite pèsonèl bò kote yon gason. N ap chache tou sa nou menm. Paske n ap chache konnen kòmsi n ap gade pou n wè kijan w ye, jan w mache, jan w chita, jan w souri. N ap gade, nou gade w de tèt jiska la pye. Se sa k fè, e sitou kijan ou ye ansanm avèk kò w, jan w mache e tout sa. Senkyèmman, sois conscient. Gen yon pwovèb ki di, avèk pèseverans, w ap reyalize sa w bezwen an. Enben avèk lè fi, se pli reyèl. Si ou twouve ke ou difisil pou genyen fi sa, mwen envite w kreye yon lyen de kominikasyon avèk li. Tankou, envite l soti, mennen l nan sinema, voye ti flè pou li, tou sa. Demoutre l sa w jwenn nan li an plis ke fizik e seksyèl. Fè l santi koneksyon espirityèl ou se yon bagay ki inik e ki vo lapèn de lite. Mesye, si nou aplike 5 pwosesis sa yo, 5 etap sa yo ke m ba nou an, m garanti w, fi w ap koutize sa fè lontan an, m garanti w ke w ap jwenn li. E fanm ou wè sa fè lontan ou anvi al koutize a, aplike 5 etap sa yo, 5 pwosesis sa yo, m garanti w se maji w ap genyen fi sa, kèlkeswa jan ke li bèl, kèlkeswa ke jan ke li atiran, w ap genyen fi sa. Aplike prensip sa yo epi n a banm. Si w renmen videyo sa, bay videyo sa yon jèm epi pa bliye kite kòmantè w anba videyo sa. Epi m ap sonje pou m di nou, pa bliye abòne. Sa p ap koute nou anyen, jis peze abòne oubyen w ap wè l make subscribe. Jis klike sou li epi w ap wè yon ti klòch, w ap jis klike ti klòch la a chak fwa ke m lage yon videyo pou nou. Sa pa anyen, ou p ap peye yon peso pou sa, oubyen yon dola. Ou p ap peye pou sa. Abòne avèk chanèl la epi kite yon kòmantè pou mwen. E si w te renmen videyo sa, ba li yon like. Ciao!